Jan m wè baz la dejenere la pitit, sa w deside fè? Ou deside ret nan baz oubyen sa w fè? Ki desizyon? Mwen menm Vedou, depi sa m te di w lontan sa wi. Mwen jan m wè manman baz ap bay pwoblèm nan pitit, mwen m sanlè mwen menm, mwen sanlè retire kò m wi. Se pa sanlè love. Nan jan manman baz kanpe a la, se pa sanlè, pa gen sanlè la a ankò. Mwen menm, m ap kite baz la cheri. Paske, fò m di w byen, m damou cheri. M damou, m di w sa a plizyè repriz, m p ap kite nèg mwen pou manman baz. M p ap kite l pou li non cheri. M pa konn pou ou menm, ki desizyon w, si w deside lèse, m pa konnen. Men pou mwen menm, tan pou m ta kite nèg mwen an pou manman baz, m prefere kite baz la. Sa se si, m pa konn pou ou menm. Ah, cheri boubou, bon ou konnen, manman baz deja di w misyon nou fini, mwen m te deja tou prè pou di manman baz pou m soti nan baz la. Mwen menm baz sa te tou pa trete m byen, paske m te wè m nan lalòv, m gon seri de vizyon m ap fè, e sèl konvèti m wè m anvi konvèti wi pitit. M anvi al legliz fè san m pa konnen wi, serye wi. Li t ap bon wi cheri, pa gen anyen deyò non, m ap panse la pou kont mwen. Anfen love, m pa wè lè, m pa wè lè non cheri, m pral, m wè gon legliz tou prè lakay la, m pral la, m pral legliz. Ou wè bagay sa nou pa ka pale devan manman baz non, paske pou l ta menm konnen menm. Paske la, e pa bagay li renmen menm ditou non. Paske ou wè lè w pale de bagay sa, tout plim sou do l leve. Ou ka pale bagay sa devan manman baz? Men mwen menm cheri. Menm nan bouch gason menm bagay sa pa pale. M deja lache. Gason m ap ret avè l. M deja lache baz la paske mwen menm m ap konvèti baby. Ya e pa manti non, m ap konvèti cheri. Paske fò m marye, fò m mennen yon lòt vi. Imajine w, w ap viv Chili, ou nan yon kay pou kont ou, granmoun pa avè w, ou chita la nan yon baz, baz, kisa yo pral atann de ou? Kisa yo pral panse de ou? Mwen menm m pa konn pou ou, mwen m deja la, m deja la cheri, mwen m pa konnen non. Mwen menm mwen pa gen anyen m ap fè la non, Vedou. Oh, m tou ale tou wi cheri. Ey, an palan de sa, ann rele gason nan pou n konnen kisa manman baz di. Bon, Sa w panse? Ann fè sa non cheri. Wi papi, wi. Wi m dakò, m dakò, m prè wi. Wi, mwen prè pou tout sa. Wi papi, avèk gras Bondye ke nou ka fè tout. Wi, wi, je peux tout par celui qui nous fortifie. Oh wi papi nou se kretyen, nou se kretyen wi. Alò an palan de tout sa ke depi lè ke m kontre demwazèl lan m gentan wè ke konpòteman l montre m ke l se yon timoun ki ki gen yon bòn edikasyon familyal. Wè se pou sa menm ke m apresye l anpil wi vrèman. Wi, wi. Oh se vre? Li di m sa vrèman, li di m sa. Ok. Waw, waw, waw. Vrèman sa wi papi, vrèman sa. Wi. Non, oh, fò m te fè sa, fò m te fè sa. Okontrè ke nou gen pou nou ale Ayiti, nou gen pou nou ale. Aprè tout bagay ta rive reyalize, nou gen pou nou ale Ayiti e pou nou al fè kèk planifikasyon avèk fanmi an. Alò ki tan de planifikasyon? Tou senpleman, e yon bagay epi pou nou avanse. Nou anfòm wi. E pou nou avanse. Konprann fò n ta fè yon planifikasyon avèk fanmi an. Wi, se sa. Se sa. Wi, ebyen pa gen lòt chemen non. Se kretyen ke nou ye, se nan wout sa a pou nou rete, e se la n ap tann jiska Kris retounen vin chèche nou. Wi. Non, Love, li pa, li pa, m pa konnen si l te, si l te konn ale legliz, men m kwè depi a, depi a mentnan, depi lè ke nou rankontre a, bon, li gen yon lòt atitid. Wi, tanperaman l chanje anplis. Sa vle di li vin gen yon pi bon tanperaman. Wi, wi, wi. E poutan tou. Ok. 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 Trè byen sa, papi. Trè byen sa. Trè byen sa. Pa gen pwoblèm non. Dimanch pou m rele w? Ok. Ok. Alo. Hey, Limena, m pa wè w non cheri, sa k fèt? M pa tande w ditou non. Nou pa tande w, nou pa tande w, mwen. Nèt malerèz sa pa janm bon. Limena kou l ap rache. Men nou sou ti plas la la mwen my love, wi n ap distrè nou la. Sa w panse, rive kote nou non. Kote w ye? Sou ti plas ki anwo a ye oubyen sa k anba a? Sa ki anwo a bò lakay la. Tou prè a men m pa konnen ki bò ye, gen youn anwo gen youn anba. Sa ki anwo a cheri, degaje w w ap wè nou tou chita tou sou lari a. M ap vini, m ap vini. Degaje w. Ou konn sa nou pral fè la? Nou pral pale avè l yon fason pou nou ka konnen kisa k nan panse manman baz. Men nou pa pral poze l kesyon dirèk non, ou konnen se nan klan manman baz sèlman l rete. Pa gen pwoblèm non. Dakò. E m konnen m gentan pale avè l deja. M gentan pale a manmi. Li di m tout bagay. Li di m tout bagay. Wi, li di m se fiyèt li renmen anpil. Li di m sa. M renmen kòman manmi pale avè m. Dakò. Okontrè la, non, m pa gen lòt moun isit la non. M sèlman genyen yon kouzen m. Misye rele Leyon, pitit tonton m. Li avè m isit la. Okontrè, m ap tou pase la, m pral esplike l. M pral rele misye kounye a la pou m pale avè l, pou m esplike l bagay. Paske fòk nou fè. Paske nou pa, e pa jwèt n ap fè a. Dakò papi. Wi, se te yon plezi. Oke, wi, jan m di a, m ap rele w dimanch si Dye vle. Pa gen pwoblèm, pòte w byen. Dakò pa. Et, e ban m ale non. Monchè Leyon, m p ap ba w manti papa, monchè, jodi a, m rele w la, se jis, m konnen e ou sèl m genyen kòm fanmi m nan Chili a. E ou k kouzen m. Sa m pa gen yon lòt kouzen isi ankò, malgre w ap monte desann fè tout bagay, jiskisi ou poko janm rive konprann mwen. Monchè, e pa kesyon de mwen ak fanmi w sèlman. Kòman sa? Bon kounye a la ou gen love monchè, bon tout jounen m tande love, love, love. Non men. Okontrè, ekout, e se de love menm m pral pale avè w. E pou sa menm ke m rele w jodi a kòm kouzen m, antanke yon fanmi m, konprann? Pa vin di mwen plase w gentan plase avè love non, ou gentan nan ka avè l non apa. Leyon, e sa w ap swete, e sa w ap tann pou m di w? Non, bon, se w de chak jou w ap pale m de li, w ap pale m de li. Sa ka rive la ou gentan nan ka avè l. Men m pa nan lojik plase, Leyon. Ou konnen bagay yo. M pa ka nan plase, monchè. Mwen pral marye. Bon, alò, tann m pral kòmanse esplike w bagay yo pou m di w ki kote m ye. Alò, se sa m vin di w menm, ou mèt tann mwen, m ap rive sou ou. An, di m non, papa. Monchè, ban m di w, Leyon. E, apati de tout rankont ke nou fè mwen menm avèk Love, M sètifye ke Love se moun pa m nan. M pa konn si w pral konprann mwen la non. M ta renmen mo sa a sone. Bon, kanmenm, depi se ou k di yon bagay, m oblije pa ka pa dakò, malgre m pa dakò menm ke jan m ta fè, w ap toujou adapte w avè sa w dakò a. Ou konprann? Mwen menm depi w envite m nan maryaj ou, m ap met ti vès mwen m ale. Non, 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 tande, tande. Non sèlman w al ale, men ou konnen, ban m di w, Love, daprè jan m fin swiv, m santi Love gen yon bòn mach lakay li, yon bòn mach. Malgre li esplike m yon sèten de bagay ki ta fè m dezapresye l, men m vin wè se pa fòt li. Se toutotan yon moun poko rantre nan lalimyè, si l nan faz fènwa a, se nòmal li ap pratike tout sa ki anndan fènwa a. Se nòmal, se yon okazyon li ye. Men yon fwa ke li kite fènwa a, li pran lalimyè, li pral pratike lèzèv de lalimyè. Sa vle di se yon grenn bagay ke li te esplike m avan, pandan ke m te kontre avè l, ki te fè m santi ke, waw, konprann, moun de, ki pa gen bon konprann nan tèt yo ta bay vag. Men mwen menm. Medam yo, kòman nou ye? Sa k regle? Chita non. Kòman sa ye? Nou pa wè w menm pitit, sa k pase? Ou konnen m la. Depi lè baz la degringole a, m pa gen kontwòl ou ditou. L ap kache kò li. Menm ou kò l non, l p ap ba nou. Li pa wè nou, menm ou kò l non. Mwen menm. Ou konnen, menm nan baz mwen nou pa rantre non. Se pa mwen ki te rele w la, ou t ap rele m? M t ap pase lakay nou kanmenm. Wè, lamitye trayi. Oh, mwen menm ki trayi nou an? Mwen gason mwen. Wi cheri, si m pa rele w la, èske w t ap rele m? Ah, pa di sa. Gade w te tou prè. Li bliye nou monchè. Kisa w pa ka konprann nan? E chèche m t ap chèche nou la wi. Èske w pa mande w m di w m tou prè a nan ki plas ou ye? Yeah. M ba w pase cheri, mwen m ba w pase, mwen chita. Di m nan sa k regle. M pa konprann non. M pa konprann baz la ditou, sa k regle menm? Kòman w konprann baz la? Sè dènye tan an, m pa ka konprann manman baz, se fache l ap fache tout tan. L ap di yon bann bagay mwen pa ka konprann. M pa ka konprann atitid manman baz. Se pa pwoblèm pa w l ap di yo non, atitid li. Ou konprann? Èske w si ke w pa konprann atitid manman baz oubyen w ap fè nou sekrè? M sispèk gen sekrè w ap fè nou. Alò Vedou, pou jan m alèz ansanm avèk nou tout nan baz la. Ou plis alèz a manman baz, pa di sa. Vedou, si m plis alèz manman baz, m p ap di w manti non, sa ka rive, paske manman baz se mwen k rekonèt li anvan nou tout. Pa bliye se mwen k pote nou bay manman baz. Men mwen menm, avèk tout fason m ap imajine kòman m kontre l, e m p ap ba w manti, m vin dekouvri ke manmzèl li ka fè wout la. Men kòman li menm, èske li menm li pa gen paran isi oubyen A bon? Èske prezantasyon sa yo fèt? Kòman sa ye? Monchè Leyon, ban m di w, aprè m pale avèk paran l. Paran ti dam nan ye? Wi. Epi w poko janm fè m rekonèt li? E pa vre. Monchè, ban m di w, maten an la menm m pale avèk paran l. Ah, epi w di m avan yè, epi kounye a poutan maten an la. Non, e ou konnen nou menm nou pa bay manti. Nou pa ap di w non fason pou m wè reyaksyon. Maten an la m pale avè l. Maten an ou pale avè l. M rele l, m rele l. Men kòman moun yo resevwa papa a? E moun frè. Ayiti yo ye? Moun gen respè wi frè m. An Ayiti moun yo ye? Ayiti yo ye. An nan telefòn? Enhen, li di m e sèl li ki isi a, li gon kouzin li ki isi a tou wi, men ki jis nan vil Valparaíso. Konprann? Nan telefòn li pale, nan telefòn. Men kòman moun yo resevwa papa a? Oubyen kòman moun yo pale avè w? M konnen gen paran Ayiti yo tchako papa. Non, men moun sa yo, yo pa twò dwòl. Jan m te konprann yo t ap voye m anlè yo pa atrap mwen an, yo pa dwòl konsa non. M sezi wi. Lè m ap gade yo kòmanse eksplike m, yo di m Love se yon timoun ke yo apresye depi l piti yo te wè moun, yo di depi l piti. Depi lè Love fèt yo di yo wè Love ap fè moun. Yo di l ap sòt yon moun seryez. M di a, m di byen, m di se sa. Èske ou pa gen lòt sè tou menm ou ta fè m bon sè? Leon, pawòl ou yo toujou dwòl. Non men si pa gen pwoblèm tou, ou ka fè m renmen akoze n menm isi a tou. Sa ka rive nou plis alèz, alèz, m gen dwa alèz avè l. Epi m pa konnen sa k ap travèse l si l pa di m. Bon, w ka mande l, alò se avè w li pi pwòch. Men sè dènye tan, se lè m antre avè l nan baz la, m wè yon baz m pale avè l. Fi sa tèlman misteryez, franchman. Se vre, mwen m panse tout ti sekrè manman baz avè l, li konte l yo wi. Serye, m panse ou konnen tout bagay. An palan de sa medam, li ta bon pou n antre nan baz, ann antre non. Nan baz? Bon, jan m nan la cheri, m gon randevou m pap ka rate. Ou genlè pral nan baz fèt wi jodi a paske m gon randevou la m pap ka rate l non beb. Alon koze. Kounye a sa m pral di manman baz lè w pa vin nan baz la la jodi a Vedou. Konnen w pa konn fi sa wi. Ou chèche pawòl ou di l. Vedou sa fè 2 fwa ou pa vin nan baz wi. Dènyèman lò. Cheri, mwen gen yon randevou m pral, li pi enpòtan pase manman baz. Jezi de Nazarèt ede m non Seyè. Manman baz ap voye nou fon misyon, l ap ba nou 10 dola. 10 dola pa ka regle anyen pou mwen, ou pa wè m? 10 dola pa ka fè anyen pou mwen cheri. Mwen chita la manman baz, manman baz, manman baz k ap voye m fè misyon, k ap gate dinite mwen. Gade m, imajine w, w ap viv nan Chile, ou la yon kay pou kont ou, ou pa gen paran avèk ou, vire tounen w nan yon klan, ou nan yon baz, tout moun ap fikse zye de ou, y ap pale. Non, li pa fè m, gade wè bagay sa, li pa mache nan may menm, menm, menm. M gon seri de vizyon m ap fè, sèjousi gade m santi vrèman, vrèman baz sa, m pa kache di w gason, m pa konnen. Si w vle al pot bay manman baz, ou mèt pote l. Mwen menm sèjousi cheri, m pa santi vrèman m nan Mwen menm tou cheri a. Li pa enpòtan non pou w rete la ou pa al nan baz la. Fòk w ale Vedou. Sa m pral di manman baz? Se pwoblèm pa m. Ou gon enterè lè m al nan baz la, m pa konprann ou. Ou pèsistan anpil machè. Men si Vedou gen yon kote l prale, kite l ale. Ok, men sa m ap fè pou ou. Kòm ou pèsistan anpil, ou mèt tann mwen la. Èske w ap ka tann mwen la? W ap ka tann mwen? M al regle sa m ap regle a? Ale, n ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Mwen jan l enterese pou m ale vre, l ap tann mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon m ale nan randevou a epi m ap vin jwenn ou. Epi, oubyen tou, m ap rele w tou pou nou kontre, m ka pa vini la, eksprè, pa vre? M ap rele w n a kontre pou nou ka ale, pa vre? Enben ok, m ale, tchaw love. Tchaw cheri. Tèlman l fache, menm di l pa di m ale. Se love, cheri love, cheri love. Men si l gen kote l prale gason. Pa gen pwoblèm avè l non. Ebyen n ap tann li aprè pou nou rantre nan baz, ou konnen fòk nou rantre. Leyou, mwen menm se pa pèsòn moun ki fè m renmen ak Love. Ou tande sa m di w? Non, sèlman Bondye k fè l. M sonje nan rankont nou premye ou te la wi lè m te kontre avèk Love. Wi men lè sa a lè m te kwa e pa lòt bò a lè m te kwaze a ti dam nan anlè a. Egzakteman monchè! Lakay m! Ebyen se sa ki mennen sa a jiskisi. E m p ap ba w manti n pral lwen. Love ap kouzin mwen. Trè byento, bagay la pral fèt. Pa gen lòt bagay non. Nou se kretyen. Yn fwa ke Dye konfime nou yon bagay, alò pa bliye, toujou rete nan menm optik. Yn fwa ke Dye kontinye nou yon, konfime nou yon bagay, se sa l ye. Pa gen regrèt nan sa. La bénédiction de l'Éternel enrichit et qui ne le suivra aucun chagrin. Se sa, se benediksyon Letènèl li ye, li anrichi e li pa pot chagren. Epi wè l la se sa l ye. Monchè sak pase men ou konnen m pa fin twò fò nan levanjil la men yow. Bon pral lade nou paske fòm di w sa, si wap gade pou wè gwòsè mèvèy sa Bondye fè, ou konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè. Non map konvèti. Serye? Ah bon. Ou serye Leon? Ou pa blag ou ap fè? Ane 2020 an k pase a la menn. Sak pase? Se pa bon pou mwen menm papa. M byen kontan tou vye ane a fin ale. Ou pa di vye ane, Bondye k fè ane a ou di vye ane. Se yon vye ane li papa. Sak pase? Kòm di w, depi w wè ane sa a m pa mouri menn monchè. Ou menm wi. Oh oh. A vle di, lè w pale konsa, a vle di ou pase raza lanmò menm jan moun yo di a. Monchè, sa k pase tou? Ou wè tout moun k ap viv nan mond sa a, menm ke 100 pousan pa ta konvèti. Yo tout ta dwe konvèti. Majorite ta dwe konvèti. Majorite. Yonn nan bagay ki fè m pran konsyans tou. Yow, ane sa papa! Ou wè moun ap mouri konsa, moun malad, moun sesi, moun kwèdèk. Mwen malerezman m pa malad. Men, pito m te malad nan yon fason. Talè, talè, talè. Lè w ap pale konsa, sa fè m santi yon pakèt bagay ke ou rantre an refleksyon. M pral bezwen pou w esplike m sa avèk plis detay, paske gen bagay m wa ladan l. Paske se yon bagay terib wi, enkwayab wi, jodi a pou di m ke w ap konvèti. Sa a se pa, sa yon revelasyon divin wi. Ret la, ret la, ret la. Ah, cheri, mwen panse ou pa t ap vin ankò, ebyen. Pa fè sa cheri, ou konnen m pa t ap ka ba w manti. E m te di w n ap vini. Paske m ap tann ou lontan la. Nan blokis. Wè, wè. Se sa k fè m pa t ko rive. Waw. Prezans ou vrèman manke m. A pa mwen. M byen kontan sa, paske depi lè m fin rankontre avè w la, m gen anpil bagay pou m te di w, men m potko janm jwenn okazyon pou m te di w bagay. Mwen menm tou cheri, m te vle chita pale sa paske m ta renmen konnen sa k nan ide w. M ta renmen konnen paske Fò m byen di w, m pa ta vle relasyon non sèlman baze sou mansonj e se si mwen ta renmen konnen fiti nou, nou ta kòmsi pou nou ta pataje, pou n konnen kisa k ap vini, kòman sa va ye. Wi cheri, mwen konprann sa, mwen konprann sa. Bon, avan m te rankontre avè w, m te fè tèt mwen yon sèman, m te di, Bondye, Fi m ap kwaze avè l la, m ta renmen fi sa, santiman m gen pou li a, li fò l gen menm santiman pou mwen. Yon santiman ki resipwòk. Paske mwen, mwen vrèman renmen w tout bon vrèman mwen. Mwen renmen w a tout kè, se si e sèten. Sa vle di ke mwen menm, m pa konnen kòm sa w di m nan tou, se ou ki pou ban m verite a paske. Pou byen di w, mwen gen anpil bagay mwen vle rakonte w paske si ke ou pale avèk fanmi m konsa, an pasan, fanmi m te vrèman vrèman kontan lè w te pale avèk yo a, yo felisite w anpil, yo pale de ou anpil, vire tounen se ou sèlman y ap lonmen. E se si yo di m, yo felisite m tou paske se mwen, e mwen menm ki ba yo, pa vre? Mèsi anpil felisitasyon, mwen renmen sa anpil. Wi, yo felisite w anpil, anpil, anpil. Non, se yon bagay serye paske. Si granmoun yo gentan okouran e se si y ap pale de ou, yo renmen w, m ta renmen ke amou an baze sou konfyans e se si pou m konn sa n ap fè. Non, ou mèt fè m konfyans, sa se si e sèten. Ou mèt fè m konfyans. M pran Bondye kòm temwen m. Ou mèt fè m konfyans. M ta swete sa. Ok. Jodi an la menm, ou wè rele w rele m vini la, m vrèman kontan paske m te di pou m chita pale avè w, li pa t osi fasil ke w te nan lari tout jounen nan lari, nan lari. M pa fin renmen rele w rele m la. Non, wè kote m ap viv la, e mwen sèlman k ap viv la. M felisite w tou. Mèsi anpil. Paske mwen gen bagay wi. Oh wi cheri. Non bagay pa bon, ou konnen bagay yo. Se pa lè w mouri m felisite w. M felisite w anpil. Non ou konnen kay la se mwen ki pral vin jere kay la paske ou konnen m pa gen moun paske m ap chache yon moun pou ki vin jere kay la. Ou konprann? Pa pwoblèm bro. Paske kay la. Ok. M renmen dra sa k sou kabann ou an. Pa gen pwoblèm cheri. Afè sa e pou ou li ye tou. Oh sa pou mwen? Ah bon?